Sa k ap fèt, sa k ap fèt, mwen tounen pou nou ankò avèk yon nouvo videyo. Videyo sa a ki vin klarifye, ki vin moutre nou repons Blondine Ferdinand te bay fanatik ki t ap pale anpil, ki t ap fè anpil pale anpil e sou kesyon e jan li te fè fèt la pou D-Perfect la. Ebyen, videyo sa a mwen pral moutre nou repons Blondine Ferdinand te bay fanatik yo ki t ap fè anpil pale anpil la. Ebyen, an nou swiv videyo sa a ansanm. Si ou poko abòne avèk chanèl YouTube la, m ap di w fè sa konnya, abòne, pataje, j'aime videyo a. Ann ale touswit pou videyo sa a ke m pote pou nou an. Ann gade ansanm. Pa konprann bagay sa m tande oh nèg sa pap ka kitel ou te gon plan pou mwen poul te kitem e pa sèm mwen fè al gouye sou marim non e pa sèm mwen di kouche a marim non son stripè m peye 1000 dola m fèl vin nan yon club vin gouye sou marim lèl fini nou voye prèske 300 dola sou li anndan club la ankò so m pa ka konprann pou gen pwoblèm e pa sèm non ki te sou nèg la m pa konn ki te sou marim nan m pa konn moun nan non. E pat grand sèm non ki te sou li a, e pat ti sèm non, e pat kouzin mwen. Travay li te vin fè, m fè l vin fè bwa mari m di, aprè sa l ale, mwen m rantra bwa, m desann chalè bwa.